wi. Nou te gen yon bagay sou kwafe lakay mwen. Yon bwat CD ki soti tonbe atè tèlman bal yo te ap tire avèk gwo fòs. Nou pa t ka konprann si se bal. Gon dènye bri nou tande. Nou panse se yon tranbleman de tè vrèman. Nou di bon, gèlè tout zòn nan mouri la paske son sa m tande a la, bon, m pa kwè sa se te ka yon zam. Epi lè n tande son an kounye a la, epi m di bon, pa gen pwoblèm cheri, an nou dòmi, lè n leve demen si Dye vle n a konn kisa k genyen, men sa se pa yon mens afè, paske pou sa n tande k ap pati nan zòn nan la, pour la première fois à mon âge, j'ai 37 ans, se premyè fwa ke m tande yon son konsa kòm son. Ou se yon rezidan Pelerin 5? Ou abite nan Pelerin 5 menm? Wi, m abite Pelerin 5, à quelques mètres, à quelques mètres de résidence président. Kilè l te ye? Bri katouch, bri ou tande yo, kilè l te ye? Bri an, li te ozanviwon 1 è 30 konsa. Ozanviwon 1 è 30 di maten, epi nou tande bri yo kòmanse, nou tande bal kòmsi kòmanse ap tire. Apre sa, nou vin tande yon seri de gwo, gwo, gwo son. Bon, nou vin pa menm ka di si se zam, si se pa zam, paske pou jan n tande son sa, nou poko janm tande son sa ditou. E ke n abitye gade fim de gè, n abitye tande son bal nan televizyon. Donk ou tande anpil son katouch. Anpil, anpil son katouch, anpil, anpil son katouch ap tire. Epi lè madanm mwen leve, madanm mwen te tande bri a tou, kòm mwen te di talè a, li leve pou l kouri paske tèlman bri an te frape avèk fraka. Kounye a la, li soti pou l kouri. Mwen di non cheri, rete gade kalm ou, paske se, e ke se sou latè nou ye. Alò, nenpòt ki lè, ou ka tande nenpòt kisa. Alò, an nou gade kalm nou. Epi kounye a la, nou di, lè l leve, lè nou leve demen maten, n a konnen kisa ki genyen, n a konn kisa bagay la ye. E pandan nou leve 6 è di maten la, pandan nou toujou branche Radyo Mega, avan fè kwakseswa, nou toujou fè nouvèl sou Radyo Mega. Alò, se, alò, fò n di w se radyo. Alò, sou plizyè radyo. Wi, wi, wi. Ou sou plizyè radyo la. Se Radyo Mega la tou, ou sou plizyè radyo la. Men, ekoute, se pa premye fwa nou viv evènman sa yo, menm si se pa t nan menm anplè. Asasina Mèt Dorval. Donk, yè swa lè n ap tande bri katouch sa yo, kisa nou imajine nou, kisa n di nan tèt nou? Bon, nou te, kòm te gen yon semifinal Kopa Amerika, nou panse se kèk moun k ap manifeste kontantman yo. Ou panse sa Bò kay prezidan an, bò kay prezidan an, sa abitye fèt. Se lè nou tande balanse dirèkteman bò kay prezidan an, nou di kèt, sa k ap pase konsa la, nou pa ka konprann sa k ap pase. Kounye a nou rete n ap tande bri an, epi nou di lè nou leve demen maten, n a konnen kisa k genyen, epi lè n leve bò 6 è di maten, epi se nouvèl lanmò prezidan an nou tande ki te vrèman, vrèman chokan pou nou, paske, e ke fò m di w byen, prezidan an, mwen te, menm si y ap di kwakseswa, mwen te toujou gen respè pou prezidan, m te toujou gen. Men eskize, lè w bò kay yon prezidan, nòmalman, ou ta dwe santi w an sekirite. E nou di se pou dezyèm fwa sa rive. Jounen jodi a, yon prezidan ki vin ret bò lakay ou, sa di w kisa? Bon, sa di ke kounye a sekirite m asire, alò menm si m t ap mache nan zòn nan avèk yon lè ki endign, m konnen m p ap twò pè paske m gen yon sekirite ki tight. Se sa sa di m, men kounye a la, jan m vin wè yon seri de bagay pase, kounye a m vin wè kèt, pa gon kote yon moun sou latè, pa gon kote yon moun ye sou latè ke w an pè. An Ayiti ou sou latè? Men vwala, ami telespektatè Café Créole TV, se konsa, n ap jisteman fè yon ti kout penetrasyon. E jan n ap gade a la, sa se devan rantre kay prezidan an. Ok. E vwala.